Yo. Toujou pran pòz chimè, yo pa pran pòz chimè, men. Ou konn Wilky? Yo, Wilky. Yo, m tande misye se bandi l ye, se chimè l ye, misye frape moun li vle, kote l vle, bagay sa yo, moun pa ka pran presyon, moun pa ka pale. Bay, e veye m ap veye l, ou wè sa? Tale bay. Rache. S on gwo non lonmen la, e bay. Kiyès, Letènèl? Se papa Bondye? Oubyen, e misye ki wa a? De Wilky w ap pale la, yon nèg ka fucked up pou kote ou kanpe la wi frè. Gad yon tenten! W ap pale de fucked up man, m ka fucked up oubyen l ka fucked up? Men misye, gade bagay sa k nan menm nan bòdè m. Yo, menm san li m ka goumen frè. Wilky ap vin la. Wilky ap vin la. Ou pral wè sa k pral pase sou mwen. Ou pral wè sa k pral pase sou mwen. Gade je, gade nou frè, men Wilky pral vini. M di w kaka k ap fèt. Gad pran kou Wilky m konnen men Wilky. Chè. Kanpe la, M ap la wi men, ou pa wè, m ap la e san li m ka goumen. Frè, fò ta fè Wilky. Ah monchè. Men Wilky, baz, se sa w fè avè l la, si w fè. M te di l, m ap redi l, m ap re-redi l ankò paske m kapab. E san sa m ka goumen, e sa ankò se pi rèd la. Degaje nou isi Wilky. Bay pou ou frè. Pran pòz bandi w la. M pa pran pòz. M pa pran pòz. Sa k gen la? Prese pral non bro. Sa frajil frè. Nèg sa yo toujou ap Se di kalori frè. Yo, ban m di w men. Yo, brother, wè misye? Wè misye? Zo! Yo, wè misye? Misye nèg ki ka rache nèg wi men. Jesus!